Youn nan mwayen pi rapid e pi fasil pou yon moun kòmanse fè kòb sou entènèt la jounen jodi a la, li pa lòt ke kreyasyon kontni. Fè videyo mete sou Facebook, YouTube, TikTok. Pou ki rezon? Paske la ou pa bezwen envesti kòb, se sèlman tan w avèk konesans li mande. E gras avèk entèlijans atifisyèl yo, bagay yo vin pi fasil. Si w pa renmen parèt nan videyo, ou pa renmen pale, entèlijans atifisyèl yo jere sa pou ou. Pou pwouve nou sa m ap di a la, mwen pral kreye yon ti bout videyo avèk nou rapid rapid kote m pap itilize vwa m, mwen pap parèt ladan l, e menm tèks mesaj mwen vle fè pase a, se pa mwen k ap panse pou m ekri l. Se entèlijans atifisyèl m ap fè jere sa pou mwen. Si w se yon moun ki ta renmen kòmanse fè kòb avèk Facebook, YouTube, TikTok, videyo sa a se pou ou li ye. Premye entèlijans atifisyèl nou pral itilize nan videyo sa a, li pa lòt ke zanmi nou ChatGPT. Se li ki pral ekri tèks mesaj nou pral fè pase nan videyo sa a. Si toutfwa w poko janm itilize l, ale sou Google la, fè rechèch ChatGPT, l ap voye w sou sit sa la. Lè w rive sou sit la, y ap mande pou w antre avèk kont Gmail ou. Antre ak kont Gmail ou, sa w tande a, l ap pral kòmanse kreye tèks pou ou jan m pral fè nan videyo sa la. Kounye a la, se pati. M ap vin la, m ap mande pou l ekri yon priyè pou mwen. Videyo sa m pral fè a, se yon priyè l ap ye. Ou menm, ou gen dwa chwazi lòt kategori. Ou gen dwa vini la, ou mande pou li ekri yon tèks motivasyonèl pou ou. L ap ekri l pou w mete anba videyo la. Ou gen dwa vin la osi, ou mande pou li ekri yon istwa pou ou. L ap ekri istwa. Tout sa w vle la, mande l. Mwen menm se priyè, m ap vin la, m ap di, ekri yon priyè maten an fransè pou mwen mete nan yon videyo ki ap dire 30 segond. Poukisa mwen di 30 segond sa la? L ap dire 30 segond. Paske si m vin la, m sèlman di ekri yon priyè maten pou mwen, li gen dwa ekri yon gwo priyè la. Lè konsa li p ap bon pou mwen paske videyo a, se yon videyo TikTok l ap ye, m p ap bezwen pou li dire anpil tan. 30 segond sèlman m ap bezwen pou l dire. Se sa k fè nou menm nou sipoze mete, si te 30 segond, si te 45 segond, si te yon minit, si te 3 minit, n ap vin la epi l ap ba nou yon priyè oubyen yon tèks motivasyonèl k ap dire kantite tan sa. Kounye a la, m ap sèlman voye l ale la. Pi misye pral ban mwen la, ok. M ap wè la, misye gentan ap ekri la an fransè. Mesye gen bagay, mesye. Men priyè a. Seigneur, merci pour ce nouveau jour. Merci pour la vie. Bon, m pa bezwen di tout la. Priyè a konplè. Kounye a la, m deja gen priyè a, kisa m pral fè? Nou pral pati pou yon dezyèm entèlijans atifisyèl. M ap vin, m ap kopye l. Prière du matin. M ap kopye l la. Bon, mèsi anpil ChatGPT. N ap vini la sou dezyèm entèlijans atifisyèl la ki se Eleven Labs. Epi, lè nou rive nan pati sa la, y ap mande pou nou antre avèk kont Gmail nou osi. N ap antre ak kont Gmail nou san pwoblèm. E lè nou rive la, n ap vini nan opsyon sa la ki se text to speech. M pa pale anglè. W ap konvèti tèks la an odyo. Kounye a la, n ap vini la, n ap ekri tèks la. M ap sèlman kole l, m pa nan ekri la. M te kopye l, m vin la, m kole l. M ap siprime pati sa la. Prière du matin. Ok. Sit sa mwen te gentan montre kòman pou nou itilize li nan yon videyo m te fè avan. E sa k fè mwen ti jan rapid nan sa la. Mwen te pote 3 sit pou nou. Videyo sa m kite li an deskripsyon videyo a. Pou nou itilize sit k ap konvèti tèks an odyo pou nou. Sit sa m sou li a la, jan m te gentan di a, l ap konvèti tèks sa pou mwen an odyo. Kounye a la m ap vini nan opsyon pou m chwazi vwa la. M ap vini la, m ap chwazi, gen plizyè vwa, gade. Our distrust is very expensive. Just trust yourself, then you will know how to live. Mwen m konnen sa m plis renmen, m ap gentan fè rechèch la rapid rapid. Se sa mwen plis renmen. The world is round, and the place which may Ya, seem like se li m plis itilize. may also be the M ap seleksyone l. M fin seleksyone l, m ap vini la pou m jenere l, ok? M ap klike nan opsyon sa. Prière du matin. Seigneur, merci pour ce nouveau jour. Merci pour la vie, la santé et ta protection. Guide mes pas, éclaire mes pensées, et remplis mon cœur de paix et de gratitude. Sois avec moi dans tout ce que je fais aujourd'hui. Amen. Kounye a la, mwen deja genyen odyo a. ChatGPT kreye tèks la pou mwen. Eleven Labs ban m odyo a. Kounye a la, m sèlman bezwen imaj. M ap telechaje odyo a rapid rapid la, men odyo a m ap telechaje l. M vin la, m telechaje l. Kounye a, mwen prale sou sit sa la pou mwen kapab jwenn imaj pou m mete sou videyo a. Li pa entèlijans atifisyèl, men l ap jere m imaj yo la san dwa dotè. M ap vini la mete Pexels. Mezanmi, prete anpil atansyon, e sa m ap ba nou yo la, se bagay, pa gen lòt moun k ap montre nou yo. E sa k fè videyo sa n ap gade a la, si w poko like li, souple, kite yon grenn like pou montre m ke ou apresye travay la, pou m ka ankouraje m pote jan de videyo sa yo pou nou. Kounye a, lè m rive sou sit sa la, ki se Pexels la, m ap fè rechèch moun k ap priye. M vini la. Sit sa mwen te gitan pote l nan yon videyo avan pou nou tou, li sou chanèl la. Mwen te pote 3 sit lè sa, 3 sit pou nou jwenn imaj san dwa dotè. Kounye a l rive la, m gitan fè rechèch la, n ap wè la se moun k ap priye, moun k ap priye. Fòma m bezwen, m ap plis pran sa ki nan fòma TikTok yo la, te m chèche la m wè. Sa nan fòma TikTok. M ap pran sa. Epi m ap vin la, m ap seleksyone a gade a. Ok. HD, ki se kalite a. Li deja telechaje, m ap chèche lòt la toujou. Bon, mwen deja telechaje tout imaj yo, kounye a la, nou pral itilize aplikasyon Kepikuchi a pou nou travay videyo sa. M ap travay odyo a e m ap mete imaj sa yo sou li. Si toutfwa ou poko janm itilize aplikasyon sa ki se Kepikuchi a, ale sou Play Store oubyen App Store, telechaje li paske li vrèman bon. M ap antre sou li la rapid rapid pou nou kapab edite videyo a. Lè n rive la, n ap vini nan nouvo pwojè. M ap klike la. N ap wè, sa se imaj yo. M ap pran premye imaj sa la, temwen. M ap pran sa an premye. Ok. M ap adisyone l. Lè n rive la, n ap siprime dènye bout sa la, ki se logo Kèpi Koutye a. M ap klike sou li. E m vini la, nan siprime a. M ap adisyone yon dezyèm imaj ankò. Dezyèm ti bout videyo. M ap pran sa a, se pa mal. M adisyone l. Ok, kounye a la, m prale pou m mete odyo. M ap vini la nan odyo. M ap vini nan son. Epi, m ap vini la nan opsyon sa a, rapid, rapid. M ap vini nan opsyon sa la. Sa k fè mwen rapid avèk li konsa, paske mwen montre sou chanèl la deja kòman edite videyo sou li. M kwè n ap eseye konprann mwen, dakò? Al gade videyo a aprè pou nou kapab plis konprann kòman itilize aplikasyon an ki se Kepikuchi a, dakò? N ap vini la nan seleksyone. M ap chwazi odyo sa la. Epi, m ap vini, m ap klike sou li la. Prière du matin. Seigneur. Ok. Mwen deja gen la. Prière du matin. Seigneur, merci pour ce nouveau jour. La m deja gen, m ap bezwen edite odyo sa la. N ap wè la gen anpil espas vid. Tout espas vid sa yo la, m ap yon ti jan diminye yo. Te m vin la, nan pati sa. M ap retire espas vid sa la. Ok. Epi, m ap rale odyo a, m vin avèk li la. M ap chache tout kote ki gen gwo espas vid yo. Te m tounen la ankò. Seigneur. Wè la, gen yon gwo espas vid la. M ap vini. Paske twòp tan pèdi. Pa gen moun ki gen tan pou yo pèdi konsa. N ap vini, n ap retire yo. Wi. Prière du matin. Seigneur, merci pour ce nouveau jour. Wè la, l pran anpil tan la ankò. M ap vini. Jour. Merci pour la vie, la santé et ta protection. Koupe pati sa la ankò. Sa k fè m pa kanpe videyo a pou m, lè m fini pou m montre nou ankò, se paske m vle pou nou aprann jan m ap fè l la. Ok? Mwen vle m tou montre nou la. Guide mes pas et ta protection. Guide mes pas, éclaire mes pensées. Ok. Aprann wi mezanmi, aprann pou nou kapab fè yo byen. M vin la, m koupe sa ankò. Tout sa la se kote l pran poz. Remplis mon cœur de paix. M ap vin la ankò rapid rapid. Koupe ti bout sa la ankò. Epi m kole odyo a la. Sois avec moi dans tout ce que je fais aujourd'hui. M ap koupe sa la osi. Koupe pati sa. Sois avec moi dans tout ce que je fais aujourd'hui. Amen. Ok. La l fini. Epi, mwen deja gen imaj yo la. M santi imaj yo yon ti jan twò lan. M ap vin, m ap koupe nan imaj sa a. Paske fò gen plizyè imaj. Nou pa ka pran yon sèl imaj l ap pase sou videyo a. Li p ap tèlman enteresan. M vini m koupe ladan l, m siprime pati sa a. Te m vini, m ap siprime ladan l la toujou. Ok. M ap siprime toujou. Ok, te mwen. Prière du matin. Ok, m ap siprime sa la. Prière du matin. Seigneur, merci pour ce nouveau jour. Merci pour. Ok. M ap vin, m ap koupe sa la ankò, m ap mete yon lòt imaj. Merci pour la vie, la santé et ta protection. Ok. M gen dwa pran menm pati sa la ankò. Kote l, kote l. Pran sa. Guide mes pas, éclaire mes pensées et remplis mon cœur de paix et de gratitude. Ok. Sois avec moi dans tout ce que je fais aujourd'hui. Amen. Ok, li fini la. M tou koupe pati sa la. Prière du matin. Videyo a kòmanse konsa. Seigneur, merci. Kòm imaj la fè anpil tan, m ap vini, m ap koupe l. Lòt te kòmanse la, m ap mete l nan dènye a la. M ap vini, m ap pran imaj sa ankò. Li pa t fè anpil tan. M ap koupe yon pati ladan l. Koupe sa rapid rapid. Epi, n ap kite l fini avèk imaj sa la. Li fini la. Mwen koupe l, siprime l. Videyo a deja konplè la. M ap vin la osi, sa enpòtan pou nou vini nan opsyon sa, pou nou silansye odyo ki nan videyo yo. Imaj sa yo la, si yo gen odyo ladan yo, si yo gen moun ki pale, n ap bezwen vin la pou nou silansye l. Kounye a la, n ap vini pou nou gade videyo a la. Prière du matin. Seigneur, merci pour ce nouveau jour. Merci pour la vie, la santé et ta protection. Guide mes pas, éclaire mes pensées et remplis mon cœur de paix et de gratitude. Sois avec moi dans tout ce que je fais aujourd'hui. Amen. Ok. Videyo a deja konplè. M ap sèlman vini la nan opsyon sa la pou m kapab deseleksyone pati sa la. Si seleksyone, y ap mande pou peye. Epi, n ap vini la, sa se gratis, ok. Epi, nou mete l nan 1081, e tout bagay sa yo deja ok la, n ap vini nan ekspòte. M klike la. L ap mache. Videyo a deja ekspòte, li sou telefòn mwen la nòmalman. Bon, lè w fin gade videyo sa, pi gwo bagay ou kapab fè, se kreye yon chanèl YouTube oubyen yon paj Facebook, kòmanse kreye kontni pou mete sou yo. M pa pale de TikTok la, paske TikTok, si w pa fè live sou li, ou pap fè anpil kòb. Pou rezon sa, mwen rekòmande Facebook avèk YouTube la. Si toutfwa ou poko ka kreye videyo ki long, fè ti bout videyo tankou Reels oubyen Shorts YouTube la pou poste sou yo, y ap monetize e w ap arive fè anpil kòb avèk yo. Pa rete ap swiv, ap swiv, ap swiv, ap swiv. Kòmanse avèk ti kras konesans ou genyen an, epi aprann, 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 aprann. Gade sa moun ki fè siksè yo, sa moun ki ap jwenn anpil views sou videyo yo fè, ou menm kopye sou yo, fè pa w la pi byen toujou pou kapab jwenn anpil views sou videyo sa yo. Paske se pa sèlman kreye kontni, men fò nou aprann tou kòman pou nou arive atenn yon gran kantite moun pou videyo sa yo gen anpil views, kòman pou nou kreye yo pi byen. Sa se avèk letan. Kòmanse jounen jodi a la avèk ti kras konesans ou genyen an, epi avèk letan w ap vin aprann, aprann, aprann pou kapab fè yo pi byen toujou e jwenn anpil views sou videyo sa yo. Videyo sa w ap gade a la, si w poko like li, kite yon grenn like sou li, pataje l avèk yon zanmi w, kite yon kòmantè fè m santi ke travay m ap fè a, se yon sipè travay li ye pou m kapab ankouraje pou m kontinye fè jan de videyo sa yo pote sou chanèl la pou nou. Si w poko abòne tou, m rekòmande w abòne paske sou chanèl sa, chak semèn mwen pote yon videyo nouvo pou nou e bagay k ap ede nou anpil anpil. Kanta pou mwen menm, randevou a kase pou yon lòt sipè videyo sou chanèl pa w la ki se Technobis TV a. Au revoir, à la prochaine.